Bon, jodi a n ap salye tout fanatik Christophe Daily e ki pral gade videyo sa e moun ki te konn toujou gade m yo, moun ki abòne avèk chanèl la deja e moun ki pral fè sa pou le moman kounye a. M pa konnen si videyo a, si se le maten, si se aprè midi moun nan ap gade l, nou voye yon gran salitasyon pou chak moun kote nou pral pale ou nou pote, kote nou pote yon new videyo pou nou jodi a, fan mwen yo, kote m pral pale nou de Masidja, kote m ap moutre nou kòman mwen travay Masidja. Masidja se yon materyo yo prepare, yo pale, yo pase l nan palè mi an, nan panno mi an, m te ka di nou an bon kreyòl, yo pase l nan panno mi an. Lè moun nan fin met blòk la, li pa ni eta, li pase panyèt la, kòmsi li pa ni eta mi an, epi li vin mete yon lòt bagay ki sou li, ki se masidja ki pi fen, ki pi bèl, ki pi swa, ki fè kay la kenbe aylè, kenbe èkondisyone a plis. Se de sa m vin pale nou toudeswit, m p ap fè twò anpil pale de avèk yon de lòt bagay, jis n ap vire toudeswit nan videyo a pou m al eksplike nou men kisa ki Masidja, kote nou pral wè m. M di nou yon gran mèsi avèk moun ki deja abòne avèk chanèl la deja, yon gran, yon gwo kout chapo pou nou, yon gwo chapo ba. E pou moun ki pral abòne avèk chanèl la k ap gade videyo sa ki potko abòne, m swete nou abòne, like e comment e tchò pataje videyo a. Se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan ki pèmèt nou avanse pi lwen. Mèsi, mèsi, n ap vire touswit pou n al eksplike w kisa ki se Masidja, kisa, de kisa nou pral pale w la. Mèsi avèk tout moun. La a nou kapab wè m kote m bese, m ap pran Masidja a, m ap pase l nan bokit e m pral pase l nan palè a. Se yon bagay wi, se konsa. M jis pase l, m pran l, m ba l yon men kouche, paske palè a te gentan gen men kanpe ladan l deja, mwen oblije ap kouche l paske l te gentan gen premye men, premye men an ki se men kanpe a, epi kounye a la mwen just ap kouche l la, paske lè w fin bay premye men an, ou oblije kouche l dezyèm men pou l ka pran yon tèminasyon nòmal. Ou konprann? Se yon bagay konsa l ye, la a nou jis ka wè, m ap jistifye, n ap wè, m bay. Sa e dezyèm men m ap bay la a. Kote m ap bay dezyèm men an, m ap siye l, m ap pran masidja a, m ap pase l, m ap bay dezyèm men an. Se konsa dezyèm men an kòmanse. Pase palè a te gentan gen premye men ladan l deja. E jan n ap gade travay la la, se yon travay ki ekstrèmeman bèl, ki vrèman e ekstrèmeman enpòtan, ki fè kay la kenbe èkondisyone a plis lè moun nan ret nan kay la. N ap gade majorite moun ki gen, depi moun nan gen mwayen nan men l, depi l ka manje, li deside met masidja lakay li. Se sèl malere, malerèz sèlman ki pa mete l, paske l pa gen kòb. Men se pa paske l pa bèl. Tout moun felisite travay la, se yon travay ki bèl anpil, men sof ke yo pa gen mwayen pou yo ta mete l lakay yo. Nou konnen nan yon peyi gen tout klas de moun. Nou konprann sa trè byen. E se konsa, lè n ap gade, nou wè Masidja li menm li vrèman bèl nan kay, nou oblije mete l. La a, nou sanse fin bay dezyèm men. Nou rete ti kal sa a, ti tèt la, n ap ba li. Apre sa, pou nou ka al bay twazyèm men an, pou n al pase nan twazyèm men, se yon bagay konsa l ye. E se pa travay sa a senpleman, mwen fè estouko, mwen fè djès, mwen fè masidja, mwen fè anpil desen kòlnis tou nan kay. Pou trè pwochèn fwa, m gen pou m vin avèk lòt videyo pou nou, kote m pral pale nou, kote m pral moutre nou e mete e kòlnis, mete desen losèta, mete yon seri de bèl bagay nan kay la, bèl dekorasyon pou fè kay la bèl, depi avan ke kay la gen anpil lòt bagay ladan l. La a n kapab gade m fin bay dezyèm men, kote palè a li menm li vrèman swa, men li pa tèlman twò swa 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 non la, men li parèt trè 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 bèl. But e se konsa, dja m fini, but nou wè palè a kòman vrèman nòmal alèz. Jis kounya la, m ap kite l rale yon ti lè tou piti, m gade m wè, n ap wè, wè la l kòmanse swa, m ka pase men ladann, nou wè palè a vrèman parèt swa. Men l pako bon vre. Men pandan l poko pran tan konsa la, m pral oblije e kite yon ti tan pou m ka ba l pase avèk twazyèm men an pou m tèmine l rapid. Twazyèm men an e tèminasyon. Nou konprann? N ap gad ti moso palè sa lòt bò la, li te gentan tèmine deja. Se konsa l pral ye. E palè sa, te gen twazyèm men ladann. M pral pase yon dlo men ladann la tou piti pou n ka jis e moutre nou kòman kòmsi m pral tèmine l. Ou wè sa m vle di nou? M pral pase yon ti men tou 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 piti ladann la, yon ti bagay tou piti kote m pral swa sa a se yon dlo m vide nan masidja a, m swavise l paske l pa gen dwa rèd, lè w pral pase dènye men an, paske palè sa gentan gen twazyèm men ladann deja l tèmine, m pral pase yon ti men ladann pou l ka vin pi fen. E se konsa, n ap gade. Nou pral eseye gade avèk mwen trè rapidman. Wè, m pran anba, m pase l moute. Epi m netwaye dyad nan, m rete mete l ankò, m pase l moute. E se konsa, m mete masidye a nan pwent dyad nan, m pase l moute. M mete masidye a nan ban devan, m ap travay, pantalon pa ka ap tonbe sou mwen. Nan travay pa gen chaba. E se konsa. Ou konprann? On bagay konsa l ye. M oblije ranje pantalon m, m ranje l djanm sou mwen. E travay m ap travay. E lè m ap fè flannè nan lari, m ka met pantalon sou mwen ta. E se konsa. Yeah, n ap wè, m met masidye a nan pwent dyad nan devan, m pase l moute, m mete l devan, m pase l moute. E se konsa n ap kontwole. Se konsa masidye a travay. Lè kòmsi ou mete masidye a nan pwent dyad nan, ou pase l moute, vin pa gen yon kras ki rete dèyè dyad nan. Kras ki vin pa rete a kounye a la, tout kras k ap rete, li rete devan. Chak fwa ou mete dyad nan, ou pase, ou tou siye l. Si yo siye l la, rès kras la rete devan, ou tou pase l. E se konsa w ap avanse l, bout dèyè ap swa, l ap bèl. Epi, devan an li menm, ka toujou sal. Men, se devan w ap rive, jiskaske w rive nan limit palè a nèt, se avanse w ap avanse sou li, w ap avanse l, pa ti kal, pa ti kal, ou mete dyad nan mitan pou mitan avèk palè a, menm bout ou te gentan pase l la, ou mete dyad nan mitan, nan bòk poko swa a, ou mete l mitan, nan bòk potko pran men an. Epi lè konsa, li vin swa, li vin parèt vrèman swa, ekstrèmeman bèl, bèl, li vrèman bèl. Se yon travay ki vrèman so, ki vrèman nice. Se yon travay ki enpòtan, tout moun ta bezwen genyen lakay yo, e se konsa travay la ye. Bon, nou menm Ayiti, nou prèske pa aplike prensip sa, paske nou poko gen se sistèm sa lakay nou, li poko rive. E isit se Kolonbyen yo ki te vin avè l isit, an Repiblik Dominikèn, yo te oblije fè l nan kay. E trè pwochènman, m gen pou m vin avèk stil e kay yo vin avèk yon kay ki rele kay Fòl Malèt, yo mete travay sa a ladan l. Se avèk sistèm sa a yo vini an ki bati repiblik la byen, byen, byen rapid, paske avèk sistèm Fòl Malèt sa a, yon bagay ki rele lamina, se li menm ki fè kay la rapid, san blòk, rapid, chak jou moun nan ka fè 4 apatman nan yon edifis, li ka bati a 8 apatman nan yon edifis, e se sa ki, se materyo sa a yo te vini avèk pou yo pase ladan l. Se yon kay ki fèt avèk tout, avèk konklèt, menm materyo nou wè yo bati a, kòmsi lè y ap mete, lè y ap fè wout, e se konsa kay la fèt. Men nou menm, pèp la vin itilize l sou materyo, sou kay yo fè an blòk tou, pandan yo fin panyeta kay la, yo fin kay la vin fin met blòk, yo panyeta l byen chèlbè, epi yo met masidya pou kay la. Yo vin remake kay la kenbe plis è kondisyonè, è a fè plis aksyon lè kay la gen masidya, paske è a pa gaspiye, li rete anndan sèlman. E kay la vrèman swa, kay la vrèman bèl, e se pou rezon sa a yo mete l nan kay. Se ekstrèmeman enpòtan pou m te pataje ti videyo sa avèk nou jodi a. M panse trè pwochèn fwa m ap vin avèk lòt plis detay sou lòt videyo estuko, bèl lòt bagay desen masidya just pou nou. Mèsi, mèsi.